pwoblèm, menn. M nan sòl ansanm avè Gege, lè a rive pou m ba mèt sòl la kòb li patnè, misye poko janm vini. Sa k fè sa, menn? Misye pa janm pa pote kòb sòl la vini non, mesye. Monchè, nèg pa m Gege patnè m, Gege se yon bon nèg misye ye. Si w wè misye pa poko wè misye vin konnen se yon ti pwoblèm misye gen pou regle la mesye. M pa gen pou fè non mesye, kòb sòl mwen m ap tann, mwen m pa konnen non mesye. M ka eseye konprann sa baz, m pa konn dwe kòb sòl. Mwen m se manman sòl, depi lè a rive m toujou peye w. M gen yon panse, panse m gen an sa ka rive m konnen misye gen responsablite an Ayiti vrèman vre, misye gen yon ti fanm an Ayiti. Tout panse m di konsa se kòb sòl la se ba ti fanm nan misye voye l. Paske misye pa janm dwe m kòb sòl ditou. Kounye a men w ap ban m pwoblèm pou atèt kòb sòl dirèkteman menn. M ap rele misye talè, pran pasyans pou mwen ke m ap jere w. Rele, rele, rele Gege. Pou mwen konn sa Gege gen, paske nou pa wè Gege, Gege pa vin nan baz nou. Rele Gege menm, e ou pou pale avèk Gege, se ou manman sòl, e ou pou pale avèk Gege pou konn sa Gege gen. Yo sak genyen baz pa vre a m pa tande w menm. Yo alo zanmim sak gen la menn nèg yo fin metem cho la yn anbaz pou mwayen an baz mwen kòman tout bagay ye menn wap vin avè mwayen an m ka jere isi. Ok patnè pam. Kèt menn, gad bagay yo dwòl pou mwen mesye nan Brezil kèt. M mete tout bagay mwen nan pla nèt wi mesye, tèt chaje wi. Kounye a menm dwe sòl, bagay sa, jan m pral fè peye la mesye. E fò m rive sou nèg yo. Tèt chaje, m ap oblije rive nan baz wi. Sa k gen la mesye, wè m atrazad mesye, e pa fòt mwen non mesye. Kòman sa ye menm? Chita non mesye. Sak cho mesye, kòman aktivite yo, kòman n ap bouje nan Brezil mesye? Nou poze zanmi pa m, kòman tout bagay ye? M wè m pa wè w menn. Tèt chaje zanmi m, tèt chaje menn. M prèske met tout bagay mwen nan pla nèt, mete tout bagay nan pla menn, ba yo cho nan menm. Menm machin nan m gen la baz, m si tèlman pran kòb pou machin sa la, m vle si yo pral pran anba mouda m la, tèt chaje menn. Ba yo dwòl nan menm zanmi. Lè m ap imajine, frè, m gentan konnen ou gen responsablite se vre men, ti madanm ou an Ayiti, fò w take care ti madanm ou, m konnen ou pa janm dwe m rasòl men m wè w dwe m rasòl la tou kounya, sa k ap pase menm? Tout kòb mwen zanmi m, tout kòb mwen, m envesti kòb yo nan fanm lan nèt zanmi m. E m met anpil bagay nan pla pou fanm lan zanmi m, ba yo dwòl nan menm. Tèt bagay tèt chaje misye, tèt chaje misye. Yo, Gege, jan w son nèg ki ap vire rèd patnè menn. Jan w son nèg kòmsi ki te toujou fre, ki te toujou kòmsi nòmal menn. Kounye a, kòman ou tonbe sou mouda konsa menn? Anben ou konnen lavi a e konsa ye zanmi m. Yo, Lavi a e konsa wè, ye. misye vin dèyè kòb sòl la nan menm jodi a la menm. Wè, pale avè misye pou wè. M pa ba w manti. Men misye vin dèyè kòb sòl la nan menm. Mwen menm m pa konn anyen paske mwen menm m toujou peye tout moun kouche mwen jodi a sòl la se pa m li ye fòk m jwenn fòk m jwenn met sòl mwen an jan nou gen moun Ayiti nou jodi a mwen konsa tou m gen moun Ayiti mwen m pa konn anyen fò m jwenn kòb sòl mwen an tou mwen menm. Mesye tèt chaje. Tèt chaje. Bon, patnè m zanmi m men nou ka eseye pran yon ti pasyans epi a Gege paske misye se yon nèg patnè m ki toujou prezan nan tout aktivite ki genyen men moman la si w wè ke misye poko gen kòb la konsa men nou panse w ka pran ti pasyans pou misye baz. Ok men sa mwen m se manman sòl mesye men m se manman sòl lè yon bagay ap fèt tout bagay fèt ansanm avèk disiplin èske w wè sa m vle di w misye Gege son nèg m konnen son nèg ki vire rèd son nèg ki toujou fre son nèg kòmsi te toujou gen ti bagay nan men l misye te gen ti bagay nan men l mesye nan Brezil misye t ap byen vire. M rive lakay misye mesye, menm boksè misye tout fouk li koupe mesye, e pa bagay m ka di.